Ou konn sa m reyalize? Pou w reyisi, fò w fè tèt ou mal, fò w fè tèt ou abi. Fòk ou pa pè fè tèt ou mal, fòk ou pa pè fè tèt ou abi. Fòk ou pa pè jodi a pou leve pou di, bon, menm lè ke m gen lajan m ap fè tèt mwen abi, m p ap manje. Oubyen ke fòk ou kapab leve pou di, bon, jodi a m ap fè tèt mwen abi, m p ap pran de sa djoun maten an, m ap fè yon sèl manje pita. Fòk ou kapab di, bon, a, m te manje yon ti bagay wi, m ap eseye rete avè l sèlman, m pa pral manje lòt bagay. Reyisit mande anpil sakrifis. Li mande fòk ou fè tèt ou abi, fòk ou fè tèt ou pase mizè. Fòk ou fè tèt ou pase mizè jodi a, demen si Dye ve, pou ka chita, w ap byen rejwi. Si w poko prè pou sa yo, ou poko ka fè sa, gade, ou poko prè pou reyisi, ou poko nan wout pou ou poko nan wout kòmsi w ap travay pou fè siksè a, pou avanse, pou ale pi devan, ou poko menm, ou poko menm, ou poko menm wè wout la menm, menm wout la ou poko wè. Ou poko menm wè wout la menm, fòk ou prè pou sa. Si w pral gade, yo gen dwa p ap temwanye, men moun ki pi rich nan mond lan, milyonè, milyadè yo, yo pase de move moman nan lavi yo, kote yo pa t menm ka manje. Gen milyadè kounye a ki gen dwa p ap di sa, men gen milyonè oubyen gen milyadè nan, oubyen m te kapab di 10 an oubyen 20 an oubyen 40 an, 40 an avan, e yo te gen kòb la nan men yo pa t ka manje non, yo te plis wè nan envesti kòb la. Yo te fè tèt yo abi jodi a, yo fè tèt yo pase mizè 10 an, 10 an, 20 an avan, konprann, pou yo te kapab envesti kòb la. Epi jodi a pou yo kapab jan yo ye la jodi a pou yo ka wè manje pa liks pou yo, yo ka manje sa yo vle le maten, yo ka pran sa yo vle a midi, yo ka pran sa yo vle aswè, san okenn pwoblèm. Men sakrifis. M espere w konprann, se te jis yon konsèy. Kontinye tande, kontinye abòne, pataje epi.